Jis avan ke nou klotire entèvyou ke nou genyen jodi a, nou ta renmen ke ou bay moun k ap gade, fan Melanie Show yo k ap gade entèvyou sa jodi a, bay yon mesaj paske nou rete kwè ke aksyon sa ke w te poze a, li pa soti de lòdinè. Nan tanperaman Richard, si sa kapab yon twomatism pou ou, si w kapab bay yon vi w pou yon moun ke w pa konnen, alò pou yon moun ke w konnen se ankò pire. Alò, ki mesaj ke w ap bay a tout fan k ap gade emisyon an jodi a la? Mesaj mwen an se trè brèf, m ta renmen ke tout Ayisyen yo yon ti jan eseye plis, gen plis imilite lakay yo, m pa vle di mwen menm mwen enb, se pa la m vle rive, tou senpleman gen anpil de bagay mwen soufri nan mitan kominote ayisyèn nan depi Ayiti jiska isit, e nou toujou ap ini tèt nou ansanm pou nou vize yon sèl objektif, pou nou reyalize yon bagay, nou poko, nan 100 pa k genyen, nou poko fè 5 pa, gentan plen divizyon jis pa de divèsite dide. Pou ki rezon nou pa janm vle fè sa yo rele imilite, humble, pou eseye konprann sa lòt la di a, konprann pa w la, analize sa entèl di a, epi pou n eseye efase nan sa nou chak genyen ki pa ale, ki pa ale dwat avèk, m te kab di w, inifikasyon an. Gen bagay mwen gen dwa ap di, epi m kwè ladan l, tandiske pa gen youn nan nou menm ki kwè ladan l. Epi genyen yon pati mwen di, nou tout kwè ladan l. Pandan genyen nou di, mwen pa kwè ladan l. Men, ann fè yon netwayaj. Se sa, retire, asepte sa yo rele w, m te kab di w, consensus. Retire sa ou wè pa gen moun ki al kwè ladan l lan, lòt la retire ladan l, epi nou bwè desalinyen nou an, paske nou konnen byen, tout ògèy sa li soti nan Desalin ke nou kwè se nou menm ki pi bon, ou wè sa m di w la, eskize m lè m di l konsa, nan sans pa panse ke mwen ap choute sou anprè nou an, non. Men sètadi, gon ògèy, gon yon m te kab di w, lè m di w ògèy la, yon fyète ke w toujou vle, se ou menm ki konnen, lòt la pa konnen. Entèl pa konnen, se mwen ki pou prezidan, oubyen se mwen ki kapab pase devan. Non. Sa k enpòtan pou kominote ayisyèn nan, pou peyi Dayiti, se reyisit komen nan. Ou wè sa m di w la? Se sa ki soti an pwen komen epi nou rive fè l la. Se li ki enpòtan. Se pa tout pa w la ki rive a, epi rès la ou menm rete, epi ou menm gen non w site. Sèl sa m kapab di, an gwo, mezanmi, mete imilite lakay nou, kwè nan lòt la, kwè nan pa nou an, kwè nan sa k pi piti a, l ka pote yon chanjman, l ka pote yon ide nouvèl, epi pou nou mache pi devan. Mèsi anpil. Fan Melanie Show yo, jodi a entèvyou a dewoule yon lòt fason, paske nou konnen dabitid prezantatris nou Annie Queen toujou ap fouye zo nan kalalou, men jodi a nou te vle chita pou kokennchenn gason sa aprann nou des tas de choses, pou li aprann nou jenewozite sa k ap degaje anndan l lan e pou te pote bèl mesaj sa ke l pote.